Bon, m rele fanm sa mwen pou m mande l èske l kite kay la. Alo? Wi, alo. Kiyès sa? Kòman kiyès sa? Tankou ou menm fanm sa, ou poko ka kite kay sa toujou? Gade de koze. Kiyès sa menm silvouplè? M poze w yon kesyon ou pa menm reponn kounye a w ap vin mande m kiyès sa. Si m byen konprann la, se Angel? M pa bezwen konnen non, mwen kay la m bezwen w kite. Pa di m se sou ti tèt chèz mwen ou chita toujou non, paske mwen, jan w wè m ye la, wè mari m gentan ban m bag e mwen l ap tann la, e pa kite m vin jwenn ou lòt bò a, silvouplè. Epi tou m te pran w pou moun wi, demwazèl, m pran w pou yon moun wi. Non, w ap gentan konnen. Chita, m mete w chita sou yon chèz m ap pale avè w, men m panse se yon moun ou te ye wi. Si m te konnen se te konsa w te ye, m t ap resevwa w jan w ye a. Gentan konnen si e moun mwen ye. Rete. Antouka madanm pa kite m jwenn ou, si w kite m jwenn ou lòt bò a. Wè mwen menm m pa janm pa mache avèk ti bagay mwen anba tete m. Si w kite w jwenn mwen, sa w ap fè? Sa w ap fè? Di m non. M pa bezwen di w sa m ap fè a. M pa bezwen di w anyen. E lè m rive w ap wè kisa m ap fè. Antouka madanm degaje w kite kay la. M ap tann ou. Ou pa ka vin jwenn mwen lakay mwen pou w di m konsa si m kite w vin jwenn mwen. Enben oke cheri. W ap wè sa k ap rive w. Oh, gad kijan fi gen kran papa. Enben oke cheri. Jan m wè w la, jan longè m wè w la genlè e pa longè w ye. Antouka m pa nan tout pale anpil sa madanm. Sa w wè m ap di w la m di w li m fini. Degaje w kite kay la pou m vin jwenn mari m, pou m vin viv avèk mari m. Anyen m tande w pa konnen. Menm sou kabann ou pa bon. Ou pa konn fè anyen. Bon bagay ki te ka fèt pi senp wi. Sa w konnen pou w vin fè? Vin mete m deyò. Men sa pou w fè. Enben oke cheri, m ap vin mete w deyò. Enben oke.